Lapolis Nasyonal Dayiti met gason nan tay la. Malgre mèg mwayen ke yo genyen, lapolis la vide kout bal ak mesye 400 mawozo yo. Katouch chante tankou pèt pèt mayi, si se vre se pa nan santrevil, Kwadèboukè nan zòn rekile, lapolis la tande kri kèlke moun nan popilasyon pa aksepte ak mesye la k ap simen latwoublay, lapolis li vide katouch ak mesye yo. Èske gen blese? Èske genyen ki tonbe? Pran sanw anndan emisyon sa a, nou vin fè limyè gen rapò ak dosye sa pou ou. Yon lòt bò, lapolis fè 2 kabès nan kout bal ki t ap tire ak sèten alye G9 an fanmi la a, genyen kèlke nèg ak zam la ki tonbe, si byen ke ta genyen kèlke manm nan popilasyon, byen ke n pa gen yon chif egzak la a, ki ta tonbe nan kout bal pandan ke mesye yo la t ap simen latwoublay yè, lapolis te fè yon anvayi kèlke manm G9, kèlke nèg la, yo tonbe. Ankò yon fwa, rale yon chèz, anndan emisyon sa a, nou pral wè kòman bandi fin achte peyi Dayiti lajan kontan. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Se Wisly Jean. Se menm lanmou an chak jou vin lakay ou vin kenbe w enfòme. 400 mawozo, depi lè mesye yo fin etèn souf depòte Kal Henry, ki te enmi jire yo, mesye yo se teritwa ke y ap mache kontwole nan anpil kote nan Kwadèboukè. Se tankou s on moun k ap ramase fwi, li gon panye nan men l, chak kote l wè yon fwi, li bese, li pran l, l ap plen panye l. E m te fè yon emisyon avan yè pou m te montre w kòman mesye yo la, avèk konpòteman sòlda ameriken, e yo di ke se sòlda ameriken ke yo ye, y ap mache de pòt an pòt, y ap chache 4 sòlda ki ta fè pati baz depòte a ki ap kenbe mesye yo tèt nan Kwadèboukè a. Donk, si anpil moun te kontan pandan diskou Lanmò 100 jou ki te kite vizaj li a dekouvè pou la premyè fwa, en, donk te gen anpil lòt moun tou ki pa gen zam nan men yo, ki pa gen mwayen, ki te rete an katimini, ki t ap denonse mesye yo paske mesye yo ap fè katouch chante tankou pèt pèt mayi nan anpil kote nan Kwadèboukè. Se pa nan santrevil la non, on ti jan rekile. Lapolis tande kri moun sa yo, e m te di w sa avan yè, si se lame e lapolis se 2 fòs ame ke leta rekonèt nan peyi a, poukisa mesye yo alèz konsa ap egzibe gwo zam yo alò ke lapolis li la? Lapolis tande kri pèp la, kèlke moun nan popilasyon an, lapolis anvayi mesye yo, anpil katouch chante ak mesye 400 mawozo yo. Malerezman, lapolis pa fè mansyon de kantite moun ki mouri, men si ta genyen tou ki blese, nou pa konnen, mesye yo, kòm dabitid, e m santi ke mesye sanble gen pi gwo zam pase lapolis, lapolis fè tèt rèd se vre, men mesye yo genyen mwayen e ase de kilo, yo repouse aso lapolis nan kèlke kote ki yon ti jan rekile pa rapò ak santrevil Kwadèboukè a. Tèt chaje, mes chers amis. Ça m'attriste un peu de le dire, men se reyalite a. Jis imajine w, pou se fòs ame ke lajistis rekonèt la, pou nèg ak zam k ap fè egzibisyon tout lajounen jounen, pi byen ame pase, pi byen ekipe, oblije fè w kouri, alò ke se ou menm ki legal la. Hum! Tèt chaje. Konbyen sòlda k tonbe, si gen k tonbe? Èske gen polisye ki tonbe? Nou pa konnen jiskaprezan lapolis sou paj li ni pòt pawòl la yo pa fè mansyon de sa. Men sa ki sur, mesye 400 mawozo yo la a ap depoze lapat sou teritwa a depi lè mesye yo etèn souf depòte Carl Henry. Èske lapolis pral tounen? Kòman sa li pral ye? Nou pa konnen. Yon lòt bò, si lapolis nou kapab di antre gimè echwe Kwadèboukè paske yo pa fè mansyon de arestasyon, èske gen bandi k tonbe nan te kout bal avèk yo? Yè, pandan ke G9 te an demonstrasyon, te okipe plizyè zòn, ti machann podyab ap kouri kache anba katon, chofè moto, moto etèn nan men yo ap kouri pouse moto, lapolis te fè yon dap piyanp sou kèlke alye regwoupman sa ki se G9 an fanmi, gen anpil nèg la a ki tonbe nan zòn Dwouya lè ke lapolis la a met gason nan tay li epi anvayi mesye sa yo. Malerezman, daprè dènyè enfòmasyon ki rive vin jwenn mwen, ta sanble ta genyen menm sivil la a ki ta resevwa bal k ap resevwa swen sou kabann lopital, men ta gen anpil nèg ak zam ki t ap tire ak lapolis la ki tonbe. Byen ke jiskaprezan pako gen yon chif egzak sou kantite nèg la ki ta tonbe nan tire kout bal ak lapolis pandan ke G9, an bon estratèj, t ap tante kontwole simen latwoublay nan plizyè kwen nan kapital la an menm tan pou pèmèt ke lapolis podyab pa ka sitiye l, pa konn ki bò pou yo voye tèt yo pandan ke yo menm t ap fè kout bal chante sou pretèks ke y ap mande depa premye minis lan Ariel Henry. Donk si lapolis echwe Kwadèboukè yo pa rive atenn objektif yo. Lapolis li pa echwe nèt puiske mesye la jwenn yon ti bagay pou pase bò bouch yo puiske plizyè nèg ak zam la tonbe nan afwontman nan zòn Douya. Moman rive kounya a pou m poze nou yon ti kesyon mes chers amis. Kisa n konprann Jimmy Cherizier alyas Barbecue li vle fè? Ki repons lan nan men w. Tanto li pozisyone l kòm etan un pacifiste, quelqu'un qui voudrait faire la paix avec ses ennemis, hein. On lòt bò, Jimmy Cherizier, yon jou avan, kanpe avèk gwo gòl zam li nan kou l. Le landemen, plizyè kote nan kapital la cho tankou vè lanp, ti machin, talo ti machann ap kouri, nèg ki gen machin pè pase, nèg ki gen moto se pouse moto, paske G9 te an demonstrasyon. Kòman n konprann konpòteman Barbecue Jimmy Cherizier? Èske revolisyon sa a, moun t ap gad yè yo, se te Boulos ki t ap kache anba katon an? Se te Chérif Abdallah ki t ap kouri ak moto sa a? Se te Akra, moun sa yo, ke Barbecue kalifye de oligak kowonpi. Poukisa se revolisyon ap fèt? Mesye sa yo rete dans les hauteurs. Montay Nwa, m pa konnen, m pa twò fò nan zòn sa yo. Furcy, pou m site kote sa yo sèlman. Pou sa G9, se ti malere k ap vann fresko a. Ti machann k ap batay la pou pa rantre lekòl, achte inifòm, achte valiz, ki oblije pa ka mete komès li deyò, se yo menm ke kout bal sa yo al deranje. M ap gade yon seri de videyo, malerezman m pa ka mete yo, m pa kwè mesye sa yo tire anlè, yo tire a hauteur d'homme. Kòman kòman konpòteman Jimmy Cherizier a? Donk, repons lan nan men w, mwen m pa konnen. An rezime, mes chers amis, bandi ak zam anvayi lakou peyi Dayiti. Lontan, nèg la konn pè di l se bandi, li opere aswè. Jounen jodi a la a, kòm tan l ap evolye, nèg se kanpe gwo midi, zam nan men yo, zam lapolis pa genyen. Zam selon sa, m ap repete l ankò, youn nan manm CNDDR te fè konnen ke menm an tan de gè, ces armes-là sont interdites. Sa vle di, ou menm k ap etidye anba, ou menm ki nan dyaspora, èske gen avni pou vin envesti? Èske gen avni pou ou an rezime an Ayiti? Lè lame chita yon kote se fè djip, bwè akasan nan bonm. Lapolis gen volonte. Tèt la ap mal itilize yo. E sa gen volonte yo, podyab, yo pa gen ase mwayen nan men yo. Lakou peyi Dayiti, bandi ak zam achte lajan kontan, n ap batay pou pouvwa, sa di yo. Tankou soulouk, je saurai me conduire en chef. Pwoblèm peyi sa se li ki ka rezoud li. Yo fè anviwon 20 tan la a. Lè w pa tande yo senatè, yo anndan palè yo se konseye prezidan, li di w se li k ka sove peyi a nan sa l ye a la. Tann dat sa, kote n te ye? On lòt bò, nèg ak zam, siwman, ke dè politik ap itilize, anpeche moun respire, mes chers amis. Ki bò sa l prale? Kiyès k ap di yon mo? Hum! Dieu seul sait. Gwo bonjou, gwo bonswa, pa janm bliye Wisly Jean renmen w anpil. Si w pa kwè m, nou pap janm sispann di w sa. N ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu.